Sena Guito, pwopriyetè otèl Le Roseau nan komin Beladè, se prensipal moun ki te gen pou resevwa konntenè ki te gen zam yo. Antreprenè sa, depi 13 mas 2025, twouve l nan prizon. Sena Guito te rann tèt li bay Sèvis Depatmantal Polis Jidisyè, SDPJ, ki nan Ench pou reponn kesyon sou akizasyon ki peze sou do li. Li fè konnen li pa gen anyen ak kagezon zam nan, men li avwe kèk nan prezime trafikan yo se zanmi l. E kòman w fè la? Bon, se yon dosye non m sòti ladan l, yon dosye konntenè, san m pa konnen ni de prè, ni de lwen, ni de trè trè lwen. Jis pou m evite, e lè m tande bagay la ap dewoule, pou m evite sa pi grav, m pa lèse yo al arete m, m jis rann tèt mwen, epi pou eleman yo arete Sendomeng la, se yon moun ke m rekonèt trè byen. Kòman l rele? Misye rele Massimino. Ok, ki relasyon w te gen avè l? Massimino se zanmi m, mwen byen avè l. Lè ke, paske nan premye tan, mwen te bay yon majistra ki rele Louis, yon espas nan lakou m nan, li te met 4 konntenè, li te konn met pèpè, sa fè lontan. Men se atravè Louis ki fè m te vin rekonèt Massimino. Mentenan sa gen plis ke 2 zan depi yo pa met, yo pa vin avèk konntenè nan lakou m nan ankò. Anplis de sa, E yo lwe depo pa yo, yo ale ak konntenè yo nan depo yo. Guido Sena, gen yon dam ki rele Ti Nana, pa vre? Ou rekonèt dam sa a? Trè byen. Ok. Ki relasyon ou gen avè l? E salitasyon. M konn achte nan men l. M gen otèl mwen konn al bwè ladan l. Daprè enfòmasyon lapolis dispoze, kagezon zam ak minisyon sa a te soti nan Florid, Etazini. Otorite dominikèn yo te sezi kagezon zam sa a ki gen ladann yon fizi barèt 50 minimèt, 17 fizi kalib 7,62, yon fizi kalib 9 minimèt, 5 pistolè Glock kalib 9 minimèt, yon mitrayèz Uzi, 36 000 katouch diferan kalib, 18 chajè fizi, 13 chajè 9 minimèt, yon chajè fizi kalib 50, yon silansye ak yon bwat pistolè. Nan kad ankèt sa, lajistis dominikèn kondane 2 dominiken pou yon lane prizon. Nan menm dosye sila, samdi 15 mas 2025 lan, lapolis nan depatman Nò mete anba kòd Jeff Pierre ak Jacques Jerry Pierre ki se 2 frè nan ayopò entènasyonal Kap Ayisyen an pou prezime enplikasyon yo nan trafik zam ak minisyon. Paralèlman, nan komin Sen Rafayèl, samdi 15 mas la, ajan lòd yo ta pral arete Pierre Mackinson ak Charles Francesca ki t ap ede Jeff ak Jerry kite peyi a epi te pran responsablite mennen yo nan ayopò a. Pierre Mackinson se tonton 2 prezime trafikan yo alòske Charles Francesca se madan Jeff Pierre. Nan moman odisyon yo, Pierre Mackinson ak Charles Francesca lave men yo nan dosye sila. M pa gen koneksyon, m pa gen koneksyon ni nan telefòn a Ti Nana, m pa gen koneksyon ni konntenè, m pa gen koneksyon anyen, m pa gen nimewo Jeff, m pa gen nimewo. Sa vle di ou okouran ke Ti Nana konn fè konntenè? Wi, depi lè. Bon, ou pa okouran ke Leta dominiken sezi yon konntenè pou Ti Nana ki te pote zam? M pa enfòme, m pa enfòme. Ti Nana, se bèlmè w, se sa? Li nan mawon kounye a la? Avèk konntenè sa a bay zam yo di ki ladann nan? Mwen pa voye konntenè. Non, m pa nan afè konntenè. Mwen rete Jacksonville. M kwè bagay konntenè fèt Miami. Kote m rete a se 5 è tan pou m kondwi pou m al Miami. N ap soulinye, konntenè ki te sezi an Repiblik Dominikèn nan te vini sou non Pierre Macadieu Nabon alyas Ti Nana, ki se manman Jeff ak Jerry epi ansyen bèlsè Pierre Mackenson. Deklare pou kounye a, li pa gen okenn relasyon li devlope ak Ti Nana. M pa tèlman gen bòn relasyon pale avè l. Se bèlsè m sèt, men depi lè l marye avèk lòt mesye a, nou pa pale an tèm de fanmi, men m rekonèt li. Li, si l ta bezwen m petèt li ka jwenn nimewo m, men nou pa pale. Men pou koulye a, kote Ti Nana? M pa konnen. Ou pa okouran ke l nan mawon pou bagay trafik zam? Non, paske m abite Ench. Lapolis ap kontinye mennen ankèt pou arete tout endividi ki enplike nan dosye kagezon zam sa.